Ou menm, ban m yon ti bagay sa k ap pase menm de afè bay Jeff la menm. Ou vle m ba w sa k ap pase de zafè misyon an? Oh, m ta renmen konn sa k ap pase menm. Papa, sa k ap pase m nan, fò e lè m rive pou m ta pran misye, epi pou nou soti avèk misye pou nou ta rantre nan kèk zak a misye pou m esplike w, lè m fin fè sa m ap fè a, ou menm si gen bagay w ap fè l tou, w ap tou fè l. Lè m fin esplike w. Bon, e ke mwen sa m ta renmen konnen an, èske fason bagay la ye a la, ok, dayè mwen m pa yon timoun piti, m deja kòman m konprann bagay yo, èske si nou ta jwenn avèk misye, kisa n ap fè a misye menm, èske se n ap annik kenbe misye nou dèd li oubyen. Yo bon mwen avèk nèg la, e bif nou genyen menn, nou gen ansanm menn, w ap vin pale m si nou kenbe misye sa n ap fè. Depi m kenbe misye krake nou tou krake nèg la wi menn. Gade misye menn. Yo bon m esplike w menn. Monchè, jou misye, jou m t rankontre avèk misye a, m pa t gen anyen nan men m. Ou konnen m pa tèlman fin itilize zam. Depi m pa soti a zam, m soti avèk kout dwèt. Men jou sa genlè devenn nan te nan bouda m menm menn. Lè sa m soti avèk yon kouto sou mwen. Menm kote m soti a kouto a sou mwen an men. Oh! Lè m pral pran nan klous la, nan lari 25 lan menm. Mwen gade m wè misye kwaze avè m fap. Kounye a mwen menm panse misye pa t gen anyen nan men l. Kounye a menm kote m wè misye a, kounye a m tou pote kole sou li, m tou pral rale kouto m pou m met pou misye. Men gade m gade misye rale yon 9 milimèt fap! Gèt! Baz m gon sè ap mache avè m tout bòdè. Bondye k mete w deyò a baz. Sa w priye a priye l fò menm. M gon sè ap mache avè m tou. Lè m wè misye rale zam nan sou mwen m mas, m sote menn. Pou mwen m just pa ka fè anyen menn. Deja m tou, m obeyi menn. Misye fè m kouri menn, m pap ba w manti, misye fè m kouri menn. A non monchè. Men m gen bif avè l, m te di l konsa n ap kwaze kanmenm menn. Li rale zam nan sou mwen men m pa pè misye. Jan bagay yo ye a menn, jodi a la fò nou te ka leve kout misye kanmenm. Misye te mèt nan vant manman l jodi a fò nou leve misye menm. Non, bagay la pa ka rete konsa apa. Bon, e blòdè m ye menm. Mwen m di w sa m avè w jiska lavi wi menm. Lanmò a vini pou nou pran lanmò a, n ap pran lanmò a tou wi menm. Alò sa pa rete konsa menm. M pap ba w manti, kote m jwenn misye a menm.